Bro, depi misye ansanm avè nou toujou nan telefòn ap reve son pakèt bagay. M pa konn sa l ap gade nan telefòn sa la non menn. Kounya ti sa w di yèswa nèg ki tan ap ekri nan lè nou te wè nan bal la, li nan vye la wi frè m. E se sa w te regade l wi. Non, m jis pa regade non, ou konn nan moman kounya e fanm yo k ap chache gason frè m. Sa ka rive fanm ap chache gason epi mwen m chwazi chache youn wi. Ah, sa yon bon ti grenn wi. Non, se rèd wi. Sa w panse? Misye pa mal pou damou mwen m pa wè l non frè m. Ah bon. Damou m damou. Sa regade w. Kòman sa, sa regade l la? Non, m pa renmen misye. Non, mwen damou damou sa menm. Li pa bon pou ou, e ou wè kijan tan ap dewoule nan moman. Ban m di nou, masisi nou ye mesye, gentan di m sa depi kounye a pou m pa fè baz avè nou ankò. Ah, depi sou jan ke ou wè nou tout, nou te gentan wè se masisi nou te ye, bon ou melanje bagay yo. Non monchè, bagay yo pa fèt konsa frè. Non, fò chanje blòdè, fò chanje papa. E ke fanm se manman lavi, nou pa konprann sa? Men ou damou twòp menn. M damou paske m renmen. Ou pa mal pou damou. Ki moun ki pa renmen? Men ou pa mal pou damou. Yèswa ou konn wè sa fè yon moun ou gentan damou nan tout tan sa? Alèz. Ou t wè fanm sa. Di m non, sa k bon? Wè, m ap soti la. Sa k bon? Kay mwen bout, entènèt la pa peye, yo koupe dlo a, yo koupe kouran, m pa nan travay. E jan m wè m pran lari a la, m tou mache ak sak mwen, paske m pa konn kisa m ap jwenn. Tout pwoblèm nan mouda w sèl kou wi. Tout pwoblèm nan mouda m sèl kou. Sa vle di la, m pral nan lari a la, m pa konn ki malandren m ap jwenn, m pa konn ki vakabon m ap jwenn. Sa m jwenn nan, m ap mete Poukisa w pa di pou w ap jwenn yon travay tou? Travay te fasil nan Sendomeng? Li pa t fasil men tanmen ou pa ka mache tout jounen pou w di yo malandren sa malandren pral fè pou ou. E malandren, si malandren an ba menm si e mwa kay la ta peye l ta bon. E vre, malandren kounye a w peye kay met moun ankò. E, m ap jwenn li kanmenm, m ale. Men espwa sou gason. Bagay la pral grav wi. Ou wè 3 mesye ki chita anba yo? M wè wi, sa k genyen? Mwen menm ki pase, m panse yo t ap rele m. Oh, sa moun yo pral di avè w? Bon, ou pa konnen tout moun ap rele w. Menm si yo pa rele m, e pa gason yo ye? Non, a di menm ke ou menm ou wè se fanm w ap chache yo, pa ap chache yo menm. Kòman w p ap chache a pa gason yo ye, men masisi yo ye? Menm ke yo pa masisi. Ebyen an nou retounen al pase ankò pou nou gade mwen si yo p ap rele m. Ou menm ki pral retounen pase mwen menm sa m pèdi. E avè m mi, ann ale, ann ale avè m mi. Ou pa gen mache a. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou pa wè jan ou two bèbè. Mwen m pa bezwen konn bagay konsa, m pa masisi. Men ann tounen. An ben bon, m pa konn ki kalite tounen ale w ap fè. Kòman nou ye la? E pa m ap pase la m wè nou pa rele m anyen. Misye pral kraze peyi a. Jan w pase la, nou te gade w. Jan m pase, kòman m ye, kisa m genyen? Sa e fanm k ap mache dèyè gason. Petèt. Medam, si nou pa gen travay pou nou fè, chache kote nou fè moun an. Kote lè w bon masisi. Masisi ou pa. Ou pa bezwen bay volim. E mwen k potko pale.